Fè yon bagay pou fè l a la glwa de Jezi. Pandan semèn nan, mwen te pale sou inite dans le foyer et dans la famille. Nan jou pa m nan, malgre m te fè yon varyete, paske m konnen m te gen yon sèl jou, e m te ka pale pandan tout yon semèn, m te oblije fè yon varyete, men m te pale dirèk e m te pale plis sou inite ki dwe genyen nan fanmi yo, ki dwe gen nan fwaye yo. Bondye beni nou. M te li tèks sa a nan Efezyen chapitre 5, vèsè 22, 1. Efezyen chapitre 5, vèsè 22 e a 25, epi m te li Efezyen chapitre 6, vèsè premye, vèsè premye a 3 a 4. Ban m li pou ou ankò o non de Jezi. Femmes, que chacune soit soumise à son mari comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, et dont il est le Sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Maris, que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. E nan Efezyen 6 vèsè premye a 3, nou te wè, Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Mentnan, tèks sa a, nou wè lafanmi, nou wè le foyer, nou wè responsablite e manman, responsablite papa, epi responsablite timoun yo. Mentnan, nou te e pran san inite nan fwaye yo, e p ap gen posiblite pou youn tande lòt e pou youn konprann lòt. Nou te pran dè egzanp. Si yon pitit gen kouraj pou l al pale manman l mal avèk yon etranje, se paske pa gen inite. Èske legliz la la? An oken ka, yon pitit pa dwe pale ni manman l ni papa l mal avèk yon etranje. Poukisa nou di sa? Se paske yon manman, yon papa pa janm kont pitit li. Bondye beni w legliz la. Sa pa janm fèt. Sa vle di, pafwa yon etranje gen dwa montre yon timoun li nan avantaj li, e pandan paran l ap mete prensip sou li, epi etranje a ki konn sa, li pran timoun nan nan pyèj, epi li montre l se li ki nan avantaj li, epi timoun nan, li pa konprann sa, epi li kòmanse pale pwòp manman l ak papa l mal. Timoun ki la yo, adolesan yo, jèn yo, sa pa dwe rive an oken ka. E m te di, apre Bondye, e m toujou di sa, si gen yon moun ki pi bon zanmi timoun nan, se manman l ak papa l. Bondye beni w legliz la. Se manman w ak papa w ki pi bon zanmi w. Paske gen yon seri de bagay se yo k ap arive sipòte l pou ou. Wè, se yo menm. Yon moun ka sipòte w nan yon pou yon ti tan, pou de twa jou, de twa mwa, yon ane, men aprè sa l ap fatige. Men manman w ak papa w, yo di rad sal lave pami lafanmi. Sa vle di, fanmi an li jwe yon wòl enpòtan nan sosyete a. Lè madanm nan li pa nan inite avèk mari l, sa pèmèt fwaye a pa ekilibre, li manke ekilib. Sa vle di lè de moun sa yo, yo pa ini. Pa egzanp, ou parèt lakay mwen, ou pa jwenn mwen. Ou te vin mande m yon bagay. Repons m t ap ba ou a, malgre m pa la, madanm mwen ap ba w, dwe ba ou yon repons ki apeprè sa m t ap ba ou a, menm lè l pa konnen. Wè? Poukisa? Nan lekti a sèvant lan sot fè a, li di, C'est pour cela l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Sa vle di, de moun sa yo, panse, yo gen dwa pa gen menm panse vre, men panse yo dwe koenside. Toujou dwe gen koyerans pami yo. Èske legliz la la? Yon fwaye ki toujou gen divèjans ka genyen wi, men yon divèjans pèmanan. Pa egzanp, gen tèks ki di madanm nan li dwe obeyi mari l nan tout choz. M te pale de sa e ki se te jedi a? Wi. An tout choz, an tout choz. Gen moun ki di gen bagay ke madanm nan pa kapab obeyi mari a ladan l. Nou menm nou te di, nan mari a kapab obeyi, madanm nan ka obeyi nan tout bagay nèt. Avèk sajès. Kounye a, men kijan nou te di sa. Nou te di, lè mari a gen yon bagay, swa yon pwojè, li ta renmen reyalize, kèlkswa yon bagay kèlkonk, li pa dwe vin enpoze madanm lan l. Vini bon, mwen vin avèk sa a, w ap fè sa, w ap e ou dwe obeyi. Non, se pa sa. Si se konsa, p ap gen obeyi an tout choz. Ditou. Mari a dwe vini avèk sa l genyen an, epi li fè yon pwopozisyon. Èske legliz la ap tande sa? Yon pwopozisyon, li pa yon enpozisyon. Ou pa enpoze l. Ou fè l yon pwopozisyon, ou di l, men sa w panse, sa kapab devni yon pwojè. Epi kisa nou fè? Nou analize l ansanm. Kounye a, pwojè a gen dwa gen kèk ti erè ladan l. Kisa madanm nan ede w wè? Madanm nan ede w wè erè yo, epi li ede w korije l, epi madanm nan aksepte. Bondye beni w legliz. Menm pwojè si w te enpoze l, li pa t ap aksepte l la, lè w pwopoze l, nou analize l ansanm, nou jwenn yon consensus ladan l, enben kounye a, madanm nan ap aksepte menm pwojè sa a. Èske legliz la tande sa? Bondye beni w legliz. Sa vle di, se pa kouri enpoze fi a bagay la epi pou di jan w enpoze l li a pou l fè l konsa, men se pwopoze l li epi chita avè l pou nou analize l ansanm. Si n fin analize l ansanm epi nou sòti avèk menm rezilta, ak ki rezon pou fi a pa obeyi? Hein? Ak ki rezon pou fi a pa obeyi? Mentnan se nou de ki chita ki analize l. Nou di mentnan li bon, li pèfeksyone. Anben, nou toulède ap obeyi. Sa vle di ou wè gen posiblite pou madanm nan obeyi nan tout bagay, men se pa nenpòt ki jan. Bondye beni w legliz, se pa nenpòt ki jan, mesye yo pa dwe ap vin enpoze sa yo gen paske fi a son moun li ye tou, li son granmoun, li gen matirite tou. Mentnan ou pa dwe enpoze l li, gen nan kèk bagay. Atansyon, se pa nan tout bagay. Gen kèk bagay mari a genyen nan kay la, li ka enpoze l. Si sa li vini an se li k ap bon pou fwaye a epi tout sa l di madanm nan, madanm nan pa vle mache nan lojik la e nan lojik madanm nan vle mache a, se yon lojik k ap mennen nan destriksyon, ebyen kisa mari a fè? Li pran dènye desizyon an li menm, li enpoze l. Epi li di sa, alò sa, souvanman se nan kay la. Souvanman se nan kay la. Paske se gason ki administratè a. Bondye beni w legliz. Mentnan, men pwojè yo, ke n ap vini an, se pwopozisyon ke yo dwe ye. Nou dwe pwopoze yo, nou pa dwe enpoze yo. Lè nou enpoze yo, nou fè medam yo fristre. Yo fristre paske yo pa gen lwa, yo pa gen l'art de parler. Yo pa ka bay opinyon yo. Bondye beni w legliz. Pa bliye se patenè ke nou ye. De patenè se de moun ki dwe kominike, ki dwe pale ansanm, ki dwe analize ansanm, epi pou nou fè yon konklizyon. Mentnan, si n pa fè sa, kòman pwojè nou yo ap fè reyalize? E tout divèjans ki gen nan fwaye yo, se nan sa l sòti. Se nan sa li sòti. Se paske anpil fwa, bon, e pa gason, e pa mari yo sèlman yo, menm medam yo konn vin a yon bagay yo enpoze l wi. Yo enpoze l epi yo di se sa k pou fèt. Non, se patenè ke nou ye. Nou dwe, nou chak k ap vin avèk pwojè yo, se nòmal pou nou vin avèk yo, men nou dwe pwopoze yo, fè de pwopozisyon. Wè, k ap bon pou fwaye yo. Mentnan, sa ki ap anpeche genyen twòp divèjans. Men ap toujou gen divèjans. Paske depi se kote k gen moun ap viv, ap toujou gen divèjans. Sa vle di ide diferan. Wè, ide diferan, panse diferan, ap toujou gen, e dwe genyen l menm. Men se sa ki pral montre kapasite ke nou genyen. Lè ke nou pran divèjans nou yo, nou ini yo epi nou vin dakò ansanm, sa se yon fwaye ki gen kapasite. E tout fwaye yo dwe gen kapasite. Se sa k fè Labib dakò ke timoun pa ka marye, se granmoun ki marye, moun ki gen matirite. E nou te di maryaj la, li pa fèt lè nou reyini, lè pil moun reyini ap chante, ap lapriyè. Se pa lè sa maryaj la fèt. Maryaj la fèt lè de moun yo rankontre epi yo toulède di wi, youn dakò lòt, depi la maryaj la kòmanse. Bondye beni w legliz. Sa vle di, anpil fwa maryaj yo, yo pa dirab, yo kraze nan wout, se nou menm ki bay Satan tou vid, nou ouvri pòt la bay Satan rantre. Divèjans yo, wi, yo ka vini, yo dwe toujou vini, okontrè divèjans yo, m di nou, divèjans yo ap pèmèt ke nou evalye, hein, evalye kapasite nou. Paske se yon bèl bagay wi, lè mari a te vin avèk yon pwopozisyon, epi l chita avèk madanm li, yo analize l ansanm. Premye sa pou fè, pafwa mari a dwe ekspè tou, yon ekspè. Kisa ou dwe fè? Ou dwe vini, ou fè tankou enpoze. Bon, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Wè, ou dwe fè tankou, men se pa sa. An, madanm nan di, ah, non, men non, bagay la pa dwe konsa. Èske madanm nan ta dwe reponn konsa malgre li pa dakò? Non. Li dwe dakò, li dwe pa dakò e eksprime dezakò l la avèk yon respè e yon sajès. Ah bon, wi, ou vini avèk tèl pwopozisyon, ou pwopoze tèl bagay vre, men daprè mwen menm, daprè analiz mwen fè de. Oubyen, si w santi w pa ka pale nan moman pwopozisyon an, di ba w yon ti tan pou reflechi, m a ba w repons demen, m a ba w repons aprè demen, ou pral reflechi. Mentnan, lè w fin reflechi, lè w gade w wè pwojè a gen fay, ebyen se lè sa avèk anpil respè w ap ale la, w ap di, daprè analiz mwen fè, mwen wè pwojè a bon wi, m pral di w. Anpil fwa ke nou pa fè sajès nou manifeste. Kisa l ye? Yon moun ki travay yon pwojè li vin avè l nan fanmi an, se paske li t ap panse. Ou dwe bay sa valè, kèlkeswa se te mari a ki te vin avè l, kèlkeswa se te madanm nan ki te vin avè l, lòt la dwe ba l valè, paske se panse l t ap panse ki fè l vin avèk pwojè a. Premye bagay ke ou dwe di, malgre w gen dezakò ak pwojè a, ou dwe di, pwojè a bon wi. Èske w la? Felisite konjwen an pou pwojè a. Mentnan, lè w fin felisite l pou pwojè a, ou di pwojè a bon. Mentnan, kisa w pral di? Ou di, daprè analiz ke m fè, mwen wè gen kèk ti fay. Se lè sa li pral poze w kesyon, e mesye yo dwe gen sajès tou, se pa paske madanm nan di w li wè pwojè a gen fay pou w panse se chèf ou ye, se gason ou ye, sa w te di a pa ka gen fay. Non! Ou dwe tande madanm nan pou w tande ki fay l ap di w pwojè a genyen. Mentnan, lè w fin tande l, e pa paske w se gason ankò oubyen se ou ki te vin avèk pwojè a pou w di bon malgre l gen fay, jan m te di l la, se konsa pou l pase. Non! Se pou analize fay madanm nan di w pwojè a genyen an, pou w dakò avè l si l bon, epi pou w di ebyen, jan w di a se konsa, ebyen n ap fè l konsa. Bondye beni w legliz. Si nou pa gen kouraj pou n fè bagay yo konsa, fwaye yo ap toujou gen pwoblèm. E mwen te di, ki sa k fè souvamman fwaye yo toujou gen difikilte? Pou ke swa madanm nan gen pwoblèm li pa ka viv, swa mari a gen pwoblèm li pa ka viv, madanm nan santi lè l nan travay la, li gentan ap panse pou l rantre lakay la se nan yon lanfè l pral rantre, oubyen mari a santi lè l ap sot nan travay la pou l antre nan kay la se nan yon lanfè. Se yon gwo pwoblèm li ye. Tandiske mari a te dwe ap tann, ap veye kilè pou l tounen lakay li a rive, pou l tounen. Pou l rantre nan kay la. Lè l rantre nan kay la, kisa li te dwe jwenn si madanm nan la? Epi madanm nan ki kouri avèk yon vè dlo vin resevwa mari l. Oubyen li kouri ak yon vè ji ke l te fè l vin resevwa mari l. Li anbrase li, wè, epi li poze l kesyon pou l konnen kòman l te pase jounen an. La, mari a ki t ap vin avèk yon fristrasyon pou sa l te pase pandan jounen an, oswa patwon an te fè li, oubyen travay la te di pou li, l ap vin avèk yon fristrasyon, men pou jan madanm nan gentan resevwa l la, tout fristrasyon a. Menm jan tou, si se mari a k te nan kay la pandan madanm nan t al travay, paske wè se pa Ayiti nou ye, Bondye beni w legliz, medam yo tou al travay. Medam yo bezwen atansyon sa a tou. Pandan madanm nan te al travay, l ap rantre nan kay la, fristrasyon nan kò l, li pase twòp mòp, li pase rad twòp pandan jounen an, li koupe vyann twòp. Epi lè l ap rantre, l gon fristrasyon. Men nan fristrasyon sa a bezwen yon moun ki pou kalme l. Enben, pandan l ap rantre nan kay la, mari a kouri desann kabann nan, li vin rankontre l. Epi li anbrase li, li poze l kesyon pou l mande l kòman jounen an te ye. Men nan depi la sèlman fi a gentan soulaje. Li soulaje. Anpil fwa n ap plenyen pou yon seri de pwoblèm ki gen nan fwaye yo. Wè, se sèlman nou pa aplike prensip yo ki fè pwoblèm yo pa rezoud. Bondye beni nou legliz. E nou pa t ap bezwen pèsòn pou rezoud pwoblèm yo. Gen moun ki di mari m bawòk. Gen fi ki di mari m tèlman bawòk, mwen pa wè kòman l ap pral chanje. Fè pati pa w la ou menm sèlman. W ap byen konnen. Fè pati pa w la. Fè pati pa w la. Ki bawòk, ki valè bawòk pou yon nèg ta bawòk? Ki valè sovaj pou yon nèg ta sovaj? Pou madanm ni ap trete l byen, pou madanm ni ap di ban m retire soulye a pou ou, pou madanm ni ap di ou twò fatige ou mèt ret sou kabann nan m ap mouye on sèvyèt pou m, kòman yo rele sa? Pou m fè yon, pou m benyen w de manyè sèk a sèk. Epi pou gason sa toujou sovaj. Di m byen. Kounye a, malgre sa w ap fè a pou l toujou sovaj, gon pwoblèm. Pou manje a sou tab la, pou se ou k ap kouri al detaye, paske m leve m jwenn manman m ap fè sa. Manman m manje nan plizyè plat. E sa k fè nou menm lè nou te timoun, n ap di, enben li lè pou nou gen madanm tou, paske jan bagay la ye la, papa m toujou gon manje k ap detaye, e sòs nan yon plat, vyann nan yon plat, legim nan yon plat, sesi sela. Epi, sa w tande a, depi papa m, manman m te tande papa m, bri, ou konnen nan zòn andeyò, depi moun nan ap vini, li tou ap di vwazinay bonswa. oubyen vwazinaj bonjou, nou gentan tande vwa l. Epi manman m gentan sur les lieux pou l, yo rele sa detaye manje a. Wè, sa li gon yon lòt asyèt pou l detaye manje a, epi pou mete pou papa m, epi pou papa m rale chèz li pou l chita. Kisa k pase? Nou menm ki timoun ki ap gade, epi nou di, wè kòman yon nèg alèz. Kounye a, n ap di, enben, lè nou gen madanm pa nou tou, l a fè sa pou nou. Se yon bèl egzanp. Imajine w, menm lè yon nèg ta sovaj dènye degre, gen de sa fi a fè pou li, sovaj li a kalme wi. Yo di la sagesse li calme la fureur. Menm lè gason an te fache, kon l te ka fache, men gen de jan madanm nan resevwa l. Firè a kalme. Bondye beni w legliz. E nou te di, selon edikasyon ke mari a resevwa, ou pa ka vle l chanje du jour au lendemain. Ou dwe pran, ou pran l ak tout defo l yo, ou marye avè l ak tout defo l yo, se pou aksepte tout defo l yo. Mentnan, w ap travay pou ede l rezoud pwoblèm sa yo. Men se pa mande l pou l chanje du jour au lendemain. Men tou, yon gason ki pou timoun piti, ou pa ka kite ap pale avè w anpil pou yon bagay ki pa bon. Èske legliz la la? Imajine w yon nèg ki pran plezi pou bat madanm li. Yon moun, yon nèg ki pran plezi pou bat madanm li. Pou frape madanm li ki gentan yon granmoun. Lè madanm nou ou on granmoun, ou pran li, ou mare avè l, epi w ap bat li. Men se pa yon timoun. Se pa yon timoun ke l ye. Ou dwe trete madanm nan kòm madanm ou. Kòm yon lòt granmoun ki nan kay la. Yon gason k ap leve men m ak bon souflèt epi l baw! Nan vizaj madanm nan. Mezanmi! Non! Sa yo pa bon. Ou dwe rezoud pwoblèm ou yo avèk madanm nan atravè kominikasyon. Nou chita, sa ou pa dakò a, ou di madanm ou men sa ou pa dakò. Ou mete sa ou pa dakò a devan l, epi ou di mwen ta renmen sa a chanje. Men bat li, si li pa bon. Ou pa gen dwa leve men sou madanm ou paske li se yon granmoun, menm jan yon fi tou, fi yo renmen kenbe kòlèt mari yo, bap li gagannen lòt la. Hein, on fi ki pran chans al menase yon gason kalòt. Bon mwen menm, m pa gen okenn fason m ka leve men sou yon fi, si yon fi ta kenbe kòlèt mwen, m pap ba l yon kalòt paske m pa gen okenn fason m ka leve men sou yon fi. Men, gen de gason ou fè sa, se ou k ap fè yo vin pran w atè a paske ou pa dwe kenbe kòlèt mari w. Ou pa dwe fè sa. Ou pa dwe fè l. Paske se yon granmoun w ap viv avè l, tout pwoblèm yo dwe rezoud atravè kominikasyon. Nou pale. Lè gen inite nan fwaye a, sa pèmèt gen yon ekilib. Wè, gen yon ekilib ni sur le plan social, sur le plan spirituel et sur le plan économique. Sur le plan spirituel, plis ke gen dyalòg, lè mari a bese espirityèlman, madanm nan ap anonse l ke cheri mwen wè w bese. Lè madanm nan bese espirityèlman, mari a ap anonse l ke cheri mwen wè w bese. O pwen de vi ekonomi, pa pral bezwen gen konfli nan fwaye yo. Pa pral bezwen gen konfli paske mari a konnen konbyen kòb madanm li gen. Madanm nan konn konbyen kòb mari l genyen, mari a konn konbyen kòb madanm li genyen. Poukisa konfli a kounye a? P ap gen konfli. Men fòk toujou gen kominikasyon. Mari a ap voye achte bèf Ayiti, mari a ap voye achte tè Ayiti, madanm nan pa okouran. Pou kiyès w ap fè byen yo? Pou kiyès? Ou marye, ou gen madanm, ou gen pitit, w ap voye fè byen, li pa konnen. Pou kiyès w ap fè yo? Ou gen yon lòt sou kote? Se pou yon lòt mwen fè yo. Fò l konnen, okontrè, se de pwojè ki dwe fèt ansanm. Pou gen konsensis ladan yo. Fi a ap voye depanse lajan l Ayiti san mari l pa konnen. Bondye beni w legliz. Nou te wè yon mari ki gen madanm ni ki pap travay ki nan peyi etranje. Men madanm nan poko ap travay. Madanm nan gen fanmi. Pa egzanp manman l la, papa l la. Ou pa janm fè yon jès ditou, voye yon ti kòb bay manman pa l la. Ou toujou voye kòb bay manman pa w la, bay papa pa w la, men w pa janm voye bay pa l la, tandiske l pa nan travay. E menm lè l te nan travay, etanke mari nan responsablite ke w genyen an, ou dwe toujou fè jès sa a, voye yon ti kòb bay paran pa l la pou fè kè l kon. Se la konfli yo sòti wi. Se la konfli yo sòti. Lè l gade l wè w pa janm fè anyen. Hein? Ou pa janm fè anyen. Li menm kounye a li vin ap soufri anndan. Pssst. Menm lè l met manje a sou tab la pou ou, men sa a de kè l mete l. Bondye beni w legliz. Kòm li pa ka pa fè manje a l fè l. Kòm li pa ka pa met manje a sou tab la l mete l. Men li gon bagay k ap manje l anndan. Se de ti pwoblèm trè minim ke nou ka rezoud san n pa bezwen pèsòn. Sèlman aplike fòmil yo, fè sa n dwe fè yo. Ti pwoblèm yo ap rezoud. Yo genyen. Enpòtans fwaye yo genyen, nou pa dwe ankò nou menm ap detwi fwaye nou. Pafwa nou eksplike moun pou nou pa ta dwe eksplike sa k ap pase nan fwaye a. Moun fwaye pa l la pi mal la se li e li nou chwazi pou n eksplike l kisa k ap pase nan fwaye pa nou an. Lè sa l pa gen okenn bon konsèy pou l ban nou, anben l detwi fwaye w la plis. Ou eksplike l, ou di l, men mari w sesi sela, l ap travay, ou pa konn sa l fè avèk kòb li, epi li menm an, se sa l fè, poukisa w pa kite l? Pa fè anyen nan kay la. Pa fè anyen. Se pou kite l paske pa konn. Tandiske se pa fòmil la sa a. Fòmil la se kominikasyon. Se sa l ye. Sa vle di fòk nou fè atansyon, fè atansyon avèk fwaye nou yo. Fwaye yo enpòtan pou Bondye, jan madanm mwen sot di l la, se Bondye ki enstitiye fwaye a, se li ki konstwi li. Fwaye yo trè enpòtan pou Bondye. Konsa, nou swete ke malgre chak ane nou pale anpil sou kesyon sa yo, men pwoblèm yo toujou la, yo toujou egziste, yo pa rezoud. Nou swete ke, nou konnen yo pa ka rezoud yon sèl kou, men nou swete ke amelyorasyon jwenn jiskaske pwoblèm yo rezoud. M sonje nan madanm, premye madanm ke m te gen ki mouri an, nou te rete yon kote, yo panse se frè ak sè ke nou te ye. Bondye beni w legliz. Pèsòn pa konnen si se madanm avèk mouche nou ye. Tout moun konn se de frè ak sè. Dayè, nou te sanble. Wè, nou sanse, si w wè l w ap konn se pitit manman m avèk papa m. Dayè, lè yo wè li, yo konnen se li menm ki pitit manman m nan, mwen menm mwen se bofis manman m. Sa vle di, nou sanble. Mentnan, nou rete nan zòn nan, yo pa konn si se frè avèk sè nou ye non. Yo pa konn si se Wi. Nan se te tou prè lakay manman l nou te ye. Epi se aprè lè gen kèk moun ap konnen kisa nou ye, epi moun yo di bon mesye, nou pa janm tande bri de moun sa yo nan zòn nan, nou toujou wè yo ansanm vre men e kòmsi de moun se de frè ak sè yo ye. Nou la, nou ka mennen jan de vi sa yo. Paske pou mwen li trè fasil. Konfli, Bondye beni w. On gason pa dwe pale anpil. gason pa dwe nan pale anpil. Lè se yon gason k ap pale plis nan kay la, li mete boulvès nan kay la. Fi a bezwen pale, pale l, depi w te fin di l non yon premyè fwa, ou di l non yon dezyèm fwa, l rete, sòti. Kite firè l ka kalme. Aprè, lè w rantre, w a regle sa avè l. Men depi w rete nan pede pale, enben pale sa ap vin tonbe, ap vin devni son dispit, epi sa w tande a, pwoblèm. Sa vle di se pou n evite pwoblèm yo nan fwaye yo. Konsa, inite nan fwaye yo, y ap pote solisyon yo san menm nou pa rann kont. Lè nou gen inite, nou p ap janm panse menm jan. Men, lè nou pale, nou kominike, panse nou yo ap vin tonbe aplon. Y ap vin menm. Y ap vin koenside. Bondye beni w, legliz. Konsa nou dwe fè anpil efò pou gen inite nan fwaye yo, pou manman gen inite ak papa, pou pitit gen inite ak papa avèk manman, epi w ap wè fwaye yo, yo mache selon jan Bondye li vle a. Ke Bondye beni nou.